Camilo TV Production presenta. Feyton Haïtien. Écrit par Winston Camille. Putshi. Climène G. Peter. Stéphanie. Nawel. Et Christine. Moun sa yo se gason blofè yo ye. Putshi. Oh, cheri, a w ap fè tout travay la, wi? Oh wi, se mwen ki pou fè l. Pa gen moun ki pou fè l. Nan jou la, bagay yo pral chanje pou ou la, wi, dja la. Genlè m pral oblije mete yon moun travay la pou fè tout travay sa. Mwen m pa vle w ap fè twòp efò la menm non. Ah, e vre? Non, non, non. Ay, ay, ay. M pa vle w ap fè tout bagay sa. M pral mete yon bon travay ansanm avè w pou l fleri a, pou l fè tout travay nan kay la. Ou menm sipoze kouche, dòmi, pou w ap panse avè m sèlman. Eh! Wi. M kontan la, wi. Kòman w ye menm, cheri? Kòman w pase nwit la? M la, m chita la, m pa twò pi mal, non. Ah, ok. M ap fin sa la. Fin sa la, m ap tann ou, prèske ou konnen. Si ou mèt chita, ou mèt tout travay pwòp. Ok, non, gade menm, gade jan m ye. Ah, sa pa anyen, ou mèt deja, nou gentan wè, deja w ap travay. Men sa pral koupe nan semèn k ap vini yo la. Men esplike m wi. Bon, cheri, m ap di w sa, m te gen sa m te di w, a vle di ke w konnen ke kay sa m te vle retire w ladan l. Ja, tout pwent m te gen yo, m mete yo sou non w. Tout sa m gen sou non yo ye. Pero, m gen machin kay ba ou, ou gen, nou gen, m gen pou m vin chè. Ja, cheri, ou te wè m te rive nan bank ansanm avè w, ou te wè ke m t al kanbye a, tout bagay yo sou non w. Ou konprann? Tout sa m genyen se sou non yo ye. Dayè nou gen pou m al chache yo kay la, nou gen pou m gen pou m al chache kay. Aksyon. Wè, cheri, m te di w sa, ou wè m al nan bank la, m te pou m al nan bank la, pa vre? M al kanbye a non, m kanbye a non sou tout byen m genyen. Tout sa m genyen se pou ou. Ni kòb mwen, ni tout bagay nèt. Tou senpleman, ou konnen ke se, m gen m rete w nan kay sa, m gen pou m dèyè w pou m al chache yon kay, achte yon kay pou ou. Egal la fòk nou soti pou n al chache kay la, pou n achte kay la pou ou. Apre sa, m gen m al nan mezon avè w dekwa pou m ka wè si m te ka achte yon machin pou ou tou. Petèt ke, kòm se pa konsa, pou m ka pran moun met travay ansanm avè w, petèt ke mwen w p ap gen tan mwen vre. Gade maten m vin la, mwen tout travay w ap fè. E tandiske mwen m vin la, menm yon ti flannen nou pa ka fè, petèt e travay w ap fè. Ou konprann? Sa premye la. Sou bagay m kwè m ap konnen. Wè m gen bagay pou m fè, pou m gen prèv. Ou konprann? Kisa ou pral fè a pou gen prèv la? Non, m gen bagay pou m fè pou m gen prèv. On sèl bagay, pa peye m prèv. E sa fè m ba w tout byen m genyen. M ap achte kay pou ou, m ap ba w machin, epi lè fini, w ap nan kay w ap lib byen laj jan w vle. Paske se madanm mwen ye, mwen renmen w, ki fè m fè tout byen sa yo pou ou. Ou konprann? Men nan jou k ap vini an, m ap vin dèyè w pou nou ka al chache kay la. Fò m achte kay la ba ou avan. Apre sa, pou m achte machin nan ba ou. Oh, ok. Ebyen, m kontan la, m kontan, m kontan. Kòman w konnen yon moun k ap ban m tout bagay sa yo, m pral pran lòt nèg sou li? Kote w wè sa? E sa m ta di tou, petèt ke ou konnen ke ou menm se yon fi, nan mond lan se nan mwen, ou menm sèlman m wè devan m, m wè ke m te ka fè tout byen sa pou ou. Ou konprann? E pa valè, e pa fi pa genyen ke mwen menm se ou m vle. Ou konprann? Dayè m ap ba w kay, m ap ba w machin, m ap achte kay ba w, pou di w m pral anfèmen kay mete w, ou konprann? M ap retire w nan sa, m al achte yon gwo kay ba ou. Ki gen pisin, ou konprann? Pou w alèz. Lè w bezwen benyen, w pa benyen al nan plaj, pou bann gason nèg gwo cheve, gason blofè yo, vin ap wè nan ou. Kote w sot anndan pòt ou a, ou tou tire nan pisin nan. Oh wi, pero mwen. Pisin nan ap tou devan pòt ou. E si m renmen plaj la tou? Non, pisin nan ou ka enjoy w nan pisin nan la, ou pa bezwen al nan plaj, depi w al nan plaj, tout je pral fikse sou ou. Enben fò w konnen sa w gen nan men w. Non, pero ou konnen, pou jan m ap fè, pou jan m ap mete madanm mwen bèl la tou. Ou konprann? M ap ba l oto, m ba l kay, ou konprann? Se sa. Ok. Bon, cheri, ou konnen ke m gen randevou avèk avoka la pou al regle yon seri de papye, filman yon seri de papye, m p ap tèlman rete, ou konprann? Egal m gen m al kote l la pou l ka ranpli papye yo mwen, bagay sa yo. Ah, ok, ok, ok. Bon, mwen gen pou m ale nan yon kouple ane, m gon zanmi ki gen, m pitit li. Se vre? Wi, ou konnen, nan apremidi a la m p ap la non. Non, pa gen pwoblèm, ou ka ale. Ok. Ou ka ale, pa gen pwoblèm. De tout fason, mwen m pa prese, ou konprann? Ok. Egal la. M pral kot avoka, m ka al ranpli papye yo, dekwa pou m ka vin dèyè w, pou m ka al regle bagay afè kay la. Ok. De tout fason, m ale, cheri. Ala priye, wi. Ok. N ap wè. Se Eric sot ou, men misye, li pral achte kay, li pral achte machin, li pral mete moun travay lakay la. E, pitit la, ey, m kontan gade, m kontan, kontan, kontan la, m pral rele zanmi m nan la pou. Oh, sa k pase la? Oh, sa k gen la? Sa k gen la ankò? Nèg la, nèg la. Sa k pase w menm? Non, ou konnen menm. M gon pwoblèm k ap travèse m la la. Kèt menn, m wè w tris menn. Non, monchè. M byen lwen m ap kontwole m, m wè w frape mi an la. Tout pwoblèm gason se pou yon gason, m ap esplike w. Monchè, ou konnen yon fanm mwen gen la menn, m bay fanm nan tout sa l gen bezwen. Menm si kèk bon blòdè k avèk fanm nan menm. M gon nèg k ap manje lajan m avèk fanm nan. Ou konnen w ba l. E pou sa w bay tèt ou tout pwoblèm sa menm? Monchè, m bezwen fè yon wout la. M bezwen fè yon wout pou m konn sa k ap pase poutèt ke, gade, m bay fanm nan tout byen m nèt. Èske w gen lajan? Wi, m gen kòb. Se pou kòb pa gen pwoblèm. Ou gen solisyon. Ou gen solisyon. Lè m gen pwoblèm, se pa ti pwoblèm mwen gen non menm. A monchè, w pa gen pwoblèm menm. E sa w ka fè mwen menm? Zanmi, m rekonèt on nèg blòdè. Ka ap sa sou de chèy wi, tap tap wi men. E sa m bezwen menm. E sa m bezwen. A monchè w pa gen pwoblèm monchè. E sa m bezwen. Monchè gade, wè ti pwoblèm sa w genyen an men. Gen yon patnè mwen ki te gen pi gwo pwoblèm pase sa wi. Se sou 3 jou wi misye te ba l solisyon. Bondye gwo la menn, Bondye gwo la menn, e sa w ka fè mwen? E si w ka mennen m, e si w ka mennen m kounya la menm? Bon, ou konnen m pa gen telefòn misye, petèt misye tout tan li vwayaje Miami, Panama, tout kote l ap bay sèvis, m pa konn si l la, fò m ta kontakte m avèk misye pou m konn si l la. Enben, rele misye epi, rele misye epi bon m bri, ban m chache w avè l. Gade, mande. Monchè, te m fè sa prezans ou pou wè m p ap ba w manti. Kot nimewo w sitwayen? Pwoblèm gen la non, Jòj. Kot nimewo a? Jan. Gad, m bay fanm nan tout byen m nèt bal, m bay fanm nan tout byen m nèt ou menm. Wi, patnè pa m nan w la? Ou Panama kounya? Ou isit la w nan vil la? Monchè, m te vle rive bò kote w la wi men m gon zanmi m la ki gen pwoblèm la, m te vle mennen l bò kote w. M pa konnen si w gen anpil moun lakay ou. Kòm on 10 moun? Non monchè. Bon, m ap rive kote w demen si Dye vle. Mèsi Bondye. M ta renmen rezoud pwoblèm sa a baz. M ta renmen rezoud pwoblèm sa a baz. Non monchè, ou pa gen pwoblèm. Monchè, pou gen lajan. Lajan e solisyon pwoblèm yo. Mèsi anpil menn. Lajan e solisyon pwoblèm yo. Gade, se pou kòb, pa gen pwoblèm kòb. Pa gen pwoblèm kòb menm. Pa gen pwoblèm. Gen kach. 3 jou. E ou pa pèdi 3 jou. Oh Bondye. Bon l twòp menm. Se mwen ki di 3 jou a e. Se mwen ki di 3 jou a e. E pa nan segonn misye ka ba w sa yo, mwen menm di 3 jou. Sa k voye w la menm? Se Bondye ki voye w la mwen menm. Monchè, se pandan m lòt bò a menn, gon ide k di m fè zòn nan la, poutèt nan zòn nan m toujou jwenn zanmi ki nesesite m konn ede yo. Men lè m ap pase m wè w ap frape mi an, m di kèt mesye, blòdè m sa genlè gen pwoblèm. M abòde w. E pa ti pwoblèm non, gwo pwoblèm mwen gen la. Non, pa gen pwoblèm monchè. Mwen di nan 3 jou, nan 3 jou la. Ou pa gen pwoblèm. Men fò m jwenn jistis mwen poutèt m depanse twòp. Wè, bon m ale kounya. Kounya tèt mwen kòmanse yon ti jan anpè kounya la. Bon m ale. Oh, m ta m ap tann ou la menn. Ah monchè, ou konnen menn. Dezèdtan la, m ap tann ou la. E pa fòt mwen menn. Se pa ou menm sèlman gen pwoblèm nan zòn kote m soti a menn. Ou pa konn ki pou mwen yo rele m menn. Men m chita la lontan. Yo rele m bon pou tout menn. E pa ou menm ase ki gen pwoblèm menn. Anben ann ale nou menn. E pa gen pwoblèm baz. Chè. Pa gen pwoblèm menn. Petèt m la lontan m ap tann ou menn. Non, ou konnen, ou konnen menn. Bagay yo se konsa yo ye, se pasyans. Map gade sa la, m chita la, m vire, m ap gade toupatou, m wè la la lanmò, nan lari a, m wè nan ankò, non monchè, sa pap janm pa vini. Map mennen w bò kot Boston. Depi w gen lajan nan men w gen solisyon. Solisyon e lajan. Se pou kòb, pa gen pwoblèm frè. Nan men w gen solisyon. Pa gen pwoblèm kòb la. Pa gen pwoblèm. Se lajan ki solisyon. Senpleman, e bezwen m bezwen rezoud pwoblèm nan jodi a la. Depi w gen lajan, pwoblèm ou rezoud. M ap mennen w bò kot Boston. Pwoblèm. E sa m bezwen pou l fini. Trap, trap. Swag on the beat. Bon, ou pa plen ankò paske ou rive. Ki bò? La? Wi, ou rive, men li la. La, la, la. Ou genlè pè. Non, talè. Ah, monchè, la, vini monchè, ou genlè pè, ou genlè pè. Sa k ap pase konsa, kote w? Ah, m te dèyè la. Sa k pase, papa? Oh, m la wi, m ap chèche w la, ou menm depi anvan wi. Eh, ap fè bon travay. M jwenn piti sa sou wout la, l ap chèche. Bon, ebyen gason pa gen pwoblèm non gason. Gade sa m ka fè la. Ou pa mande konbyen son an? Kòrèk? Kòrèk, nou kòrèk. Èske ou vle? Gason, ou vin pou yon fanm la? Yon fanm w ap envesti pou li anpil. Wi papa, wi papa. An nou sige pou n gade byen. Ou gon gason k ap pran fanm nan nan men w. W ap travay di, tout sa ou bay fanm nan se nèg la l ap okipe avè l. Kisa? Bagay geto n ap gade pou n wè. Gason, misye dèyè pou l manje w wi nèg. Kounya sa w ap fè ak misye? Sa w vle a se li k ap fè l. Men papa m pa fè nan. Papa, kòman Ebyen gason, nèg la pa ta renmen se ou ki ta pou nan gato si konsa. Li ta vle se ta li menm. Men se lajan w li vle envesti. Gason ban li li pran sa w ap fè a se li k ap fè l. Gen tonton sa. Sa se pou fè krim, touye moun. Sa se pou moun fè moun fou. Di ba ou alo gason. M ap pran sa, papa. M ap pran sa. M ap fè l fou. M ap fè l fou. Gason isi a gen prensip. M ap fè l fou. Isi a pa jwe bon se a non gason. Si w pa fè afè w dwat se ou k ap pase gason. Si w pa gen malè w.